Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo a. Alò, nou gen ansanm avèk nou sou plato a. Zahir. Dev. Nès. Se jan w ap gade l la, nou gen ansanm de aktè sa yo avèk nou, epi m t ap bliye di non pa m, m panse nou konnen l deja, se Yondye. Alò, nou pwofite salye w ankò e nou pwofite remèsye ou pou sipò ou ke ou ba nou nan travay sa ke n ap fè a. Sipò yo ki se pataje ou toujou pataje, like ou toujou like e ou abone. Alò, m ap kontinye mande nou, pa neglije fè sa, pa neglije pataje a, pa neglije like, pa neglije abone. Konnen se li menm ki pa nou, se li menm n ap tann nan men w osi. Alò, menm jan ou gade nan semèn sa ou pa t jwenn okenn epizòd, alò se pa fòt pa nou. Nou menm staff la, se chak jou nou vle travay pou ou, men ou konnen sitiyasyon yo, ou konnen de jou an jou istwa a ap ogmante nan tan nou genyen ki se minit. Sa vle di sa mande anpil tan pou nou prepare l. Menm jan nou gen aktè ki lekòl toujou, dèfwa nou konn bezwen fè tounaj yo, konn gen ti enkonvenyan. M konnen w ap konprann sa, paske se zanmi pa w nou ye. Alò, m ap mande nou rete branche, menm jan Kaliko te di l, epizòd 15 lan n ap jwenn li an gran e an laj. Menm jan Bondye ba nou fòs pou nou travay, li ba nou enèji pou nou travay, m ap di tou san ou menm travay la pa t ap gen efikasite l, travay la pa t ap bèl, travay la pa t ap joli. Se pou rezon sa m mande nou kontinye rete fokis, pa dekouraje, paske nou konnen sitiyasyon peyi a, nou konnen kòman bagay yo ye. Hey Christina! Kounya la m kenbe w la main dans le sac. M pral wè a ki odas ou pral di m ou pap twonpe m. Ok, deja mwen di w mèsi paske w te dakò pou gade videyo a. E mèsi pou konfyans ke ou fè nou. Alò, n ap kontinye travay pou ou, n ap kontinye pote bon imaj ak bon son, e n ap kontinye pote bon istwa pou ou jis pou levanjil la ka kontinye ale pi lwen. Ke Bondye beni w nan tout sa w ap fè, ke li pran swen w, ke li gade w, e ke li kouvri fami ou, ke li antre nan tout sa w vle reyalize, rèv ou yo. Alò ke Bondye li premye nan tout bagay nan lavi w. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, pou m te enfòme w. Alò, tchaw!